Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi. Nou pral antame yon sijè trè enteresan, se poligami. Kote poligami, kote l sòti, kote sous poligami? Eben, poligami pa gen sous. Sètadi poligami tèlman li fò, li tèlman li anrasine nan san nou. Èske gon remèd pou poligami? Non. Si n ap gade nan liv ki pli serye ke nou te kapab di se Labib, ke yo di pa retire, pa mete, nou wè tout nèg Labib yo prèske tout te poligamist. Pran Jakòb ki marye a 2 sè, li marye a youn, lè l gade l wè se pa sa l te vle a, li fè setan ap travay pou yon lòt. Pran wa David ki plen madanm, nèg sa renmen fi l plen madanm, misye arive tiye yon sòlda Uri pou l ka pran madanm ni nan men ni. Pitit li, wa Salomon, yo di w nèg sa te gen 1000 madan marye, san konte konkibin, ba sa yo. Men, m ap ba nou verite a jodi a. Mwen pa yon pastè, mwen pa predikatè, m pa anyen, mwen se yon frè ki kwè nan Jezi. Men, m pa ka ap viv nan manti. Ok, m pa renmen kraponay moun k ap viv nan manti. Nenpòt sa w ki ekri nan Labib, anpil sa k ekri nan, e pa Labib non gen manti ladan l. Anpil bagay ou wè ki ekri nan Labib, se pandan nèg yo t ap kreye le nouveau monde, nèg yo chanje mo yo, yo met sa yo vle pou yo ka dirije w, ou menm jan yo vle. Ok? Men, se pa vre, se pa sa k nan Labib. Epi, n ap fè yon ti pale byen vit, afè de Matye, Lik, Jan, pa gen non sa yo nan Mwayen Oryan an, nan Medoistèn nan, pa gen non sa yo. Nou wè non prezidan yo, Ahmadinejad, se konsa yo te rele yo. So, non yo se non afriken nèt. Wa David se te yon nwa l te ye. Poukisa m ap ba nou yon senp egzanp ki pou montre w ke wa David se te yon nwa, se paske misye te renmen danse. Se nwa sèlman k ap danse tout lajounen. Depi kèl konn se nwa ki renmen danse. Epi nèg yo t ap viv nan Mwayen Oryan, nan Middle Eastern nan, tout moun ki la yo, yo pa te blan, pa t gen blan nan zòn nan. So se sur ke wa Salomon, wa David, Jakòb, Abraham, tout nèg sa yo, yo tout se poligamis ke yo te ye. Yo tout pratike la poligami, eben yo te nwa. Ebyen, poligami se yon bagay jenetik li ye. Si ou se yon gason nwa, ou se yon poligamis. Li natirèl. Se poutèt sa, medam yo ap joure, mesye yo gen lòt fi deyò, gen nèg ki batay ke yo pa fè l. Men, se yon bagay ki nan san nwa a menm, li se poligamist dès le commencement. Gen moun ki pral joure, gen moun ki pral di se manti, gen moun ki pral di misye se yon moun fou, yo te wè sa, misye pa konn sa l ap di. Se pur verite ke m ap ba ou. Depi w wè yon gason nwa, li se yon poligamist. Li pa ka ede tèt li. He cannot help himself. Li pa kapab paske li nan blood li, li nan san l. Adan e Èv te nwa. Ok, lè Letènèl di yo, ale e miltipliye, Letènèl konn sa l mete nan gason an, depi l wè l fi pou l al dèyè fi a. Ok, se gwo bagay ke m ap di nou la. Depi yon gason an wè fi a, gason nwa, depi l wè fi a, li pral dèyè fi a. Men, nan sosyete sa n ap viv la, kòm mwen di nou, nèg yo remanye Labib. Yo mete non Jezi, se te Mari, pa t gen non konsa nan Mwayen Oryan. Pa t gen nèg ki te rele Pòl, pa t gen nèg ki te rele Jan, pa t gen nèg ki te rele James. Se yo menm ki tradui non nèg yo pou bezwen pèsonèl yo, men pa t gen non konsa nan Middle Eastern nan. Sètadi ke bagay poligami sa a, gen anpil pwoblèm nan sosyete sa a. Gen moun ki divòse, gen moun ki rele gason, pig, kochon, tout kalte bagay. Men, kote sous la sòti, sous la sòti dès le commencement, tout pèsonaj biblik yo, tout nèg yo te pratike poligami. Kounye a, si w di m poligamis p ap al nan syèl, anben, ni Moyiz, ni.